Bonsoir Jasmine, se Youseline. An nou yonn aprann konn lòt. Se yon plezi pou nou genyen w la ansanm ak nou sou platfòm nan. Bonsoir Jasmine. Mwen kontan avèk ou aswè a la pou nou chita pou yon ti pale. Dakò, bonswa, anchante. Ton non se kòman? Karine. Karine, dakò, anchante Karine. Donk, mwen menm se Jasmine Rouly Jimbam. E mwen se ayisyèn. Mwen se kondisip Youseline, kote ke mwen, nou te lekòl ansanm L'Essor. Mwen te nan klas siperyè a li menm. Donk, se tout yon plezi. Mwen remèsye nou paske nou envite m jodi a. Non, plezi a se pou nou li ye. Ben, mwen m konnen, ben, m ka di, ah, ok, m rekonèt ou, m gen ide de sa w ap fè nan moman an e tou sa. Men m si ke moun sa yo k ap gade ti konvèsasyon sa, ta renmen konnen ki moun ou ye. Ben, kòm ou di se kondisip m, y ap deja gon ti poul konnen se moun Okap ou ye. So, m ta vle ou di ki moun ou ye e ou pale plis de ou menm. Paske se pou sa nou la, se pou sa show a la, pou yonn aprann konn lòt. Dakò. Donk, kòm m ap repete, mwen se ayisyèn, mwen fèt Okap, men grandi a Pòtoprens. E an 2001, nou vin al move avèk fanmi m Okap Ayisyen pou la premyè fwa, kote ke m al kolèj L'Essor e ke mwen konnen Youseline. Donk, aprè sa, mwen vin, lè m fini lekòl, mwen deplase pou Repiblik Dominikèn, kote ke m fè yon karyè inivèsitè. Mwen gen yon lisans an administrasyon e aktyèlman mwen gen yon sètifikasyon an kontabilite. Donk, m ap travay pou yon liy ayeryèn e apa de sa, kòm aktivite segondè, e pandan pandemi an, mwen menm avèk mari m, vi ke nou te fèmen anndan kay, tout moun te fèmen anndan kay atravè lemond antye. Donk, se te yon moman ki pa t fasil, strès e tou. Epi, nou vin deside pou nou pase tan, pou nou tiye le tan, nou kòmanse fè bijou afriken. Ke m se yon moun ki renmen bijou afriken tou. Epi de la, kòmanse peti a peti, chak nou fin travay lè aprèmidi, nou fè bijou, nou fè bijou. Epi aprè sa, mari m vin di m, ok, nou ka fè sa pi gran, n ale an Afrik. Epi nou ouvri yon ti sant de atelier, kote ke nou fabrike e nou vann lokalman o Kamewoun. Epi nou deside enpòte de pwodiksyon ke nou fè an Repiblik Dominikèn pou nou kapab fè il lan konnen antre Ayiti e Repiblik Dominikèn, pwodui ke n ap vann yo, paske aktyèlman, nou se premyè boutik afrikèn an Repiblik Dominikèn. Donk, boutik nou an rele Africana, epi slogan nou se L'Afrique au cœur des Caraïbes. Donk, a kou tèm, se yon pwojè ke nou vle fè Repiblik Dominikèn. Ayiti deja konnen anpil bagay de Lafrik, men Repiblik Dominikèn se tout un monde, se tout afè nouvo. Donk, Dominiken yo trè kirye pou yo konnen se kisa k Afrik. Bon, yo konnen ke Afrik se yon kontinan, men anpil ladan yo toujou panse ke se yon peyi. Donk, yo kirye pou yo kapab dekouvri kilti afrikèn. Donk, avèk le tan, nou swete pou ke nou kapab gen yon pwen de vant nan bokou de peyi nan Karayib la, jan slogan nou di l lan, l'Afrique au cœur des Caraïbes. Donk, an gwo, se sa, m ap travay, epi kòm aktivite segondè, mwen genyen biznis mwen. Non, m ap felisite w, paske moman pandemik la, se te yon moman ki difisil, ben, ki toujou difisil pou anpil moun, men se yon moman tou ke tout moun ki konnen, tout moun ki gen posibilite a, oubyen tout moun ki ka kreye a, se yon moman pou ka fè sa ou renmen, ou se yon moman pou ka kreye yon bagay, petèt ke ou te anvi fè dèzane, epi ou vin reyalize, ok, pandan m gen tout tan sa la m p ap fè anyen, pouki donk m pa kòmanse fè sa? Se te, mwen, pou mwen, m te twouve se yon moman pou nou fè sa, se te yon moman tou pou nou te aprann konn tèt an nou. Exactement. Pou nou pase pou, avèk pwòp tèt an nou e aprann konn moun ke n ap viv ansanm ak li la. E m ap felisite w paske ou chwazi fè yon bagay pozitif nan moman sa, paske se pa tout moun ki fè sa. Men m ta renmen w pale nou plis de sa, men m poko ap pouse, non, m ap pouse non, m ap kite Karine, paske Karine sanble li bezwen pale. Ok. Vrèman, m ap felisite w pou Ah, bon kolye, mèsi. Donk, sa se yonn nan fabrikasyon ke nou fè, ki se yon kolye zoulou, paske nou travay avèk artizana plizyè tribi. Donk, sa se yon tribi ki rele Zoulou, e sa se yon kolye ke nou fabrike ki rele Zoulou. Trè, trè bèl. Li vrèman bèl. Mèsi. Depi lè w montre m ap gade li. vrèman bèl. Bon, m ap di w kenbe la nan travay w ap fè a paske li pa fasil pandan pandemi an pou yon jèn te panse a kreye de bagay ki kapab sèvi l demen, ki kapab sèvi yon lòt nasyon ki pa ayisyen. E m panse kote w ale avè l yo, se kote ke moun ap ba l enpòtans, y ap ba l valè. M swete w kenbe, pa dekouraje paske pa gen anyen w ap fè ki fasil. Wi. Se menm pa fasil, sitou etidye, travay, e mentnan gon lòt aktivite, se pa fasil, epi les tâches de la maison aussi. Donk, men bon. Donk, natirèlman, m se yon moun ki renmen okipe tan m. Depi m rete m p ap fè anyen, mwen santi m anniye. Donk, fò m toujou twouve yon bagay ke m ap fè pou m okipe tan m, epi sa ede m chase strès. Donk, mwen kapab di ke toutotan m pi okipe, li pi bon pou mwen paske lè sa m avanse plis epi m pa strese. Non, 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 sa bon. Men, se sa k rive a, wi. Gen moun ki, m byen kontan ke ou pale de strès, paske an nou yonn aprann konn lòt tou gen anpil pou wè avèk sante mantal, ke m konnen an Ayiti, nan moman m t ap viv an Ayiti, m pa konn lè w vin kite a, non. Nan moman mwen m t ap viv an Ayiti, m konnen moun yo pa te vrèman pale de sa. Gen moun ki pale de sa, men li pa viral menm jan ak nou. Wi, wi. Yeah, m byen kontan. Sitou an Ayiti, si w di yon moun ou pral fè yon sikològ, li panse ou ka plis fou, ou plis. Depi w di sikològ, se. Yeah, ou fou, e si se yon moun ki marye ou ye, ou di ou pral wè yon terapis ansanm avèk mari w paske bagay yo pa mache byen, oubyen yon counseling, yo toujou panse ke, ah, lajan w genyen. Exactement. Wi, sa pa nan kilti nou vrèman. Pa vrèman nan kilti nou. M byen kontan ke ou di sa, ke chèche de bagay pozitif, chèche de bagay ki ka fè kè w kontan, ou menm kreye de bagay ki fè kontan, ka ede w jere strès, ede w cope ansanm avèk strès. Paske anpil moun pa vrèman konnen, lè y ap fè yon bagay ki, like, ki fè yo byen, se strès petèt y ap retire. Ou pa konprann sa m vle di w la, non, m byen kontan. Exactement. Ou repete sa. E jan m di a, se yon moman ki te vrèman tris, 2020 sa a, ki sot pase a. Wi. Trè difisil. Yeah. Pou anpil nan nou, men tou yon moman ke nou kreye, nou aprann konnen tèt an nou, nou aprann konnen moun ki otou an nou, e tout sa. E ou ka vin wè, gen anpil aktivite ki vin kreye akoz de pandemik la, anpil ki vin kreye, ou wè vin gen plis koneksyon, plis entèraksyon antre moun. Ki se yon bagay ki vrèman pozitif ki soti nan sa. Exactement. Ah wi. Ben, il s'agit de ide a. M konnen se nan moman pandemik lan ke ou te chwazi fè sa. Men èske sa, ide sa, pa te toujou la, se pa toujou yon bagay ke ou te anvi fè, ou te reve fè? Bon, presizeman, o depa, non. Sa rive ke m toujou genyen anpil pasyon pou dekouvri. M se yon moun ki renmen dekouvri. E ke lè m ale an Afrik, se tout un monde, kòmsi chak tribi, yo chak gon kilti diferan. M se yon moun ki kirye, ki toujou renmen dekouvri. Donk, e ke m toujou vini avèk des souvenirs, toujou achte des bijoux, ke lè m mete tout moun, waw, m renmen l, m renmen l, m renmen l. Donk, premyèman, se te yon pasyon pou mwen. Pou, premyèman, lè m te kòmanse fabrike, se à ma portée. Donk, mwen di, m ap fè, epi m ap mete, m ap pote afè m. Epi vrèman, lè m fè ti foto, paske nou pa t ka soti, nou gen yon gwoup nan travay lan, epi pataje ti foto, selfie lakay, epi ti moun, waw, m renmen ti zanno k nan zòrèy ou bagay. M di, ok, donk sa vle di moun kòmanse renmen. Donk, m di, ok, m pral eseye wè èske m kapab vann quelques petits articles entre collègues. Men mari m te toujou gen yon vizyon, li di, non, nou kapab fè sa pi gran. Nou kapab pa sèlman fè yon ti fabrikasyon, yon ti grenn zanno, de ti grenn zanno vann, nou kapab fè beaucoup plus que ça. Paske nou fabrike valiz, nou fabrike sandal, nou fabrike bijou. Donk, petèt à l'avenir, sa depan de tandans, nou kapab entwodui rad ladan. Men o depa, presizeman o depa, se pa t vrèman yon ide kote ke m ta pral fè pou m te kòmanse yon biznis. Se te jis yon pasyon. E de yon pasyon ki vin konvèti an yon reyalite. Non, non, non. Sa vrèman a felisite. Paske, Wè, se sa k fè yo di w, wè, di moman ke ou gen yon ide pou fè yon bagay, si ou vrèman gen opòtinite a, Se fè l. Fè l, egzakteman. Paske ou pa janm konnen ki kote sa ap mennen w. Ki kote sa ka rive, wè. Men wè. Pito ou pwofite, ou eseye, men ou pa gen regrè ke, ah, m te anvi fè sa, wi. Le pli souvan nou, antanke lòm, nou ka gen anpil ide, nou gen anpil rèv. Ok. Men, ok, ah, ok. M a gen tan. Swa w a gen tan, oubyen ou jis pa vrèman fokis sou sa, oubyen ou jis panse ke ou p ap ka vrèman kòmanse a sa, oubyen si w fè, pa gen moun k ap enterese a sa. Enben, di moman ke yon lòt moun ap fè, epi w di, oh, oh, m te gen ide sa, wi. Egzakteman, egzakteman. Wi, paske o depa, m te di, kòmsi enpòte de Lafrik vè la Repiblik Dominikèn se yon misyon k ap enposib. Kòman nou pral fè sa? Donk, men mari m se yon moun ki trè detèmine. Osito ke m gen yon ti ide, li toujou prè pou l ankadre m, ke l se yon ide ki fou, ke l se yon ide ki bon. Donk, l ankadre m, li di non, sa peut être possible. Egzakteman. Li di non, nou kapab fè sa posib, li etidye pwojè a apwofondi, epi, bon, jodi a se yon fyète, nou kòmanse sa pa fè lontan, men se tout yon fyète ke nou vini avèk yon pwojè ki sanse nouvo an Repiblik Dominikèn. Donk, se te yon dout pou nou, nou di, waw, yon bagay ki nouvo, èske sa pral mache? Men li osi yon pwen fò, paske tout moun vin kirye, yo anvi dekouvri kisa ki Africana. Donk, nou remèt tout rès yo nan men Bondye. Non, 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 m konnen sa ap yon siksè, si pa deja yon siksè. Paske bon, nou tout gen pou nou, nou tout gen pou wè avèk Afrik. Wi, d'origine, bien sûr. La, ou pa ka, moun pa ka vin poze kesyon, oh, sa k fè se pwodui afriken ou chwazi fè. Non, sa pa an diskisyon. Menm yon black ameriken pa ka fè diskisyon sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske nou tout se Afrika. Yeah. Men vwala, ide a se yon ide ki vrèman briyan e m byen kontan ou pa t dòmi sou sa. Di moman ke ou gen panse a epi ou travay sou li, E se se ankourajman sa a m vle jèn yo genyen. Ke sitou nan moman sa, nan moman dekourajman sa, nan moman ke pa vrèman gen anyen ki antre, pa vrèman gen vizyon pou jèn yo, lòt moun yo wè se pa yon bon bagay ki pote pou yo vrèman vre. Yo plis pote like show off de siksè ke yo genyen, yo pa vrèman montre ki kote siksè sa yo soti, ki konbyen mizè ke yo te pase anvan yo jwenn siksè a. So se siksè a sèlman jèn yo ap gade. Tout sa ki vin arive, whatever, se liks la sèlman y ap wè. Yo pa wè pati ke yo menm yo ka kreye, yo pa jwenn ankourajman sa. So mwen se ankourajman sa m vle pataje ansanm ak yo. Ke Menm si w poko jwenn yon moun ede w, yon moun poko frape pòt ou, kontinye travay, kontinye fè sa w renmen, kontinye kreye. Egzakteman, epi fò w montre ke w gen volonte, kisa m vle nan vi an. Paske anpil moun toujou panse ke se lè y al viv nan yon peyi etranje. Bon, ok, wi m ap viv nan peyi etranje, antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Men anpil moun toujou di, non, se lè m al viv Etazini oubyen Kanada, m kapab poze yon pyè. Pandansetan, moun nan ka rive, li deplase epi l pa janm reyalize anyen vrèman. Yeah, paske w pa t janm gen vizyon, paske w pa t janm travay pou anyen. E m a wè kite w pale. E m gen anpil zanmi ke m ka pran egzanp sou yo. Si yo vin rive kote yo rive la jodi a, se paske yo te deja kòmanse travay depi an Ayiti. E yo te travay di. Exactement. Yo pa te konn jwenn bon materyèl la, non. Men yo te konn kole pyese. Ou konprann sa m vle di w la? Pou yo te ka fè sa yo renmen an e yo te fokis ladan. Lè yo vin rive, lè yo vin jwenn bon materyèl la, kounye a se Epi yo, exactement. Pa t bezwen yo, paske moun, pa sèlman moun nan deja konn sa l ap fè a, e moun nan gen yon hunger, li tèlman anvi fè sa l ap fè a, e li montre w ke li p ap pran tan pou l aprann sa li poko konnen yo, e sa li konnen yo, ou pa konnen yo, paske ou ka gen tout materyèl byen chè, Ou pa ka fè anyen. Teknik ke li genyen ou pa genyen. Ou pa genyen. E vwala, se tout tan sa yo, li te rete li t ap chita travay di yo. Se li pa te konnen ki t ap rive la. Se tan sa yo ki vin ap bay fwi a. Ou konprann sa m vle di la? Mwen menm m kapab di yon moun, presizeman yon moun ki fèt Ayiti, ki grandi Ayiti, pa gen kote nan monn nan pa viv. Pa gen kote. Ou fin pale. Ou fin. Serye, pa gen kote nan monn nan ou pa viv. Premyèman, lekòl, yo tèlman fè nou aprann, nou etidye, nou etidye laten, nou pa menm janm pale laten menm yon jou nan vi nou. Nou pa pale laten. head. Donk, sa vle di, ou tèlman aprann Ayiti, ou vin sanse ka adapte w nenpòt kote. Ou rive nan dezè, menm si se sab la pou w manje, w ap viv, w ap adapte w. Men toutfwa, se toujou sonje ki kote w soti, ki kote w vle rive, ki direksyon ke w bay vi w. E donk, mesaj ke m kapab lanse a jèn yo, pa panse ke, se lè m rive tèl kote, m ap ka fè tèl bagay. Kòmanse dabò kote ke w ye an. Avec le peu que tu as, kòmanse. E depi w bay vi w yon disiplin, ou gen yon detèminasyon, pe enpòt kote w rive, w ap adapte w e w ap pwogrese. Donk, m panse se sa. Non, non, sa se sûr. Se sûr ke m kwè, kèlkeswa moun nan ki gon bagay li vle fè, depi li menm dabò li kwè nan tèt pa l, sa l ap fè a l pa ka pa reyisi. Kwè nan tèt ou, travay di. Paske se tèt pa w plezi anvan a sa w ap fè a, epi pandan w ap fè l, se tant w ap fè l epi w ap vin renmen l, w ap wè de jou an jou w ap wè w ap fè l pi byen, pi bèl, epi se konsa moun ap wè w, epi w ap vin, tout moun ap vin konnen w, y ap vin apresye sa w ap fè a. Sa pa gen ki fasil. M konnen anpil moun, anpil jèn tankou m, yo pa mal pou yo give up. Yo pa mal pou yo di, ah ok, yo kite sa paske yo eseye. Du fait que ou echwe, ou pran echwe yon bagay ke ou renmen yon fwa ou de fwa, menm twa fwa menm, pa vle di pou ka give up. Non. Exactement. Chak echèk, m toujou panse se yon eksperyans ke li ye. Yon eksperyans, w ap aprann nan kisa ou te fè erè, pou pa repete l ankò. Pa repete erè. E konsa tou w ap vin twò konnen sa w ap fè a. Exactement. Lè w pase bagay sa, w ap aprann anpil leson. W ap konnen kote pou ka ede yon lòt, pi pa tonbe nan menm sa w te tonbe a. Pi pa pran. Exactement. Men malerezman, se nou tout pa wè bagay yo menm jan. Non, non. Exactement. Paske si w kòmanse mete baryè nan vi w, mwen sonje lè m rantre an Repiblik Dominikèn, m te di, ouh, premye jou m ap vini, m di, Senyè Jezi, m p ap janm ka pale lang sa. Lè m vin kòmanse inivèsite, m al lekòl, m aprann, m pa t janm pale. Lè m kòmanse inivèsite, se te menm trè difisil. Nan klas, m pa poze kesyon paske m konprann tou piti, men pale an, mm. Epi yon jou m di, ou konn yon bagay, fò m pale. Paske se pale k pou fè m defann tèt mwen, fò m pale. Epi m sonje te gen yon ekspozisyon. Otrefwa lè m te konn ap fè ekspozisyon, se li m te konn li sèlman. M byen li lakay mwen, epi m rive m al depoze. Oh non sa! Espanyòl. M di non, fòk mwen kite lekti lan de kote pou m, menm si m fè fot, e pa lang mwen, m ap fini pa pale. Epi vrèman, peti a peti, m se te inik ayisyèn nan klas lan alepòk. Dominiken yo vini, rrrr, e lang yo. Mwen menm m kòmanse peti a peti, si pou m te pran 20 minit nan ekspozisyon, m pran 35 minit, 15 minit de plis. Men m pale, m eksplike, tout moun tèlman bat bravo pou mwen, m di sa vle di yo konprann sa m sot di a. Epi de la, m brize tout baryè, mwen pale. De menm mwen sonje, wi, donk sa vle di si on moun ou mete baryè nan tèt ou p ap janm avanse. De menm mwen raple m, lè m ap fini karyè m te sipoze al fè staj Etazini, m pa di yon mo anglè. M di e fò m enskri nan pwogram nan. Lè pou m al enskri, m gen yon zanmi m ki t ap travay nan yon call center ameriken, m di l ekri on, anfèt, ekri yon konvèsasyon pou mwen pou m bat on pakèt. Vrèman, m etidye, m etidye, m etidye. Jou yo rele m pou m al enskri nan pwogram nan, m tèlman eksite, m rive m bliye tout sa m te etidye. M bliye tout sa m te konnen. Lè yo kòmanse poze m kesyon an anglè, men erezman se te yon dominikèn ki t ap poze m kesyon paske fòk ou enskri dabò nan pwogram nan, aprè sa ou gen plizyè lòt egzamen, e oral, ekri pou pase, eksetera. Lè dam nan ap poze m kesyon, m tèlman pa ka reponn, li di m ou si ke w vle enskri nan pwogram nan? M di wi. Li di ou si ke w ap kalifye? M di wi. Alepòk, pwogram nan te 2500 dola, si w pa bon nan aktivite an ou fin peye, y ap pran 1500 dola nan lajan. M di wi, m ap enskri. Dam nan di ou si ke w ap gentan prè? M di wi, m ap prè. Vrèman, li kontinye konvèsasyon an espanyòl. Li di, kòm ou tèlman detèmine ou vle, M ap enskri w, paske li menm, elle n'a rien à perdre. Paske depi m pa pase, li gen 1500 dola. Okontrè, si m pa pase, l ap pi bon pou li. Vrèman, mwen raple m, se te an septanm 2011, m enskri. Epi m di, tu sais quoi, m pral aprann anglè. Paske alepòk, aprè 12 janvye 2010, mwen vin kòmanse travay. Donk, m ap travay, epi leswa m al nan inivèsite. Donk, se te menm pa fasil, de 8 è jiska 4 è pou m travay, de 5 è jiska 10 è di swa, every single day. Sof lè dimanch mwen pa al lekòl. M di, ok, m pral enskri nan anglè. Vrèman, m enskri nan anglè lè samdi. Donk, m enskri, m pran 6 èdtan entansif chak samdi. Kounye a, tout mizik mwen, telefòn, m pral travay, m ap koute mizik, m ap koute mizik. Epi vrèman, janvye, n te gen pou n te pase yon entèvyou sou kamera. Epi lè m rive, mwen vin konprann anglè an trè pe de tan paske m tèlman bezwen aprann. Paske m di fòk mwen vwayaje, fòk mwen al fè estaj la. Lè m rive, premye teknik ke m itilize, mwen pa tann moun nan k pral pase m entèvyou an salye m non. Mwen rive sou li, "Hi, good morning, I'm happy to see you." M kòmanse pale dabò, li tou wè, ah, m pa menm bezwen poze l anpil kesyon, l pale anglè. Manti. Donk, se de teknik sa m itilize. Yes, I'm doing good, I'm so excited. M kòmanse pale. Li pa menm poze m anpil kesyon, paske li wè m pale. Efektivman, lè dat pwogram nan vini, tout egzamen m pase yo. Epi m al fè staj mwen. Menm dam nan di non, gade, m pa jwenn mo pou m di. M di non, m te di w ke m ta prale. Donk, tout m ale, m toujou gen ti papye m nan men m, lè yon moun di m yon bagay oubyen yon bagay m pa konprann, m ekri, men m ale, m al fè staj la e m reyisi l. Donk, m panse ke pa met baryè, paske depi w met baryè, ou p ap avanse. Men depi w di m ap venk li, menm si se mandarin, ou mèt pa t pale lang chinwa, depi w rive yon kote, w ap fini pa pale l, paske ou bay tèt ou yon objektif pou atenn. Donk, m panse se sa. Non, definitivman. E se sa, tande, nou pa janm reflechi byen. Ayisyen nan tout kwen peyi. Nou toupatou. Se pa lang an nou. Wi. Nou pa E nou adapte nou. Nou pa travay. Nou pa ale lekòl. Nou pa pale. Wi. Men si nou ka vwayaje pou nou pale, nou ka aprann yo lakay an nou tou. Egzakteman. Ou konn ki avantaj ki gen kounye, wè lontan, lontan ou jis gen ti klas anglè sa, ki pa menm anglè ke w ap vin tande nan peyi etranje a, ti klas espanyòl sa, ki pa menm espanyòl w ap tande. Kounye a, bagay yo evolye. Timoun nan pale anglè depi anvan y rantre nan peyi Etazini. Wi, avèk entènèt kounye a tou, sa fasilite anpil bagay. Bon, nan tan nou, nan tan m pa te gen bagay konsa. Si w konn yon ti anglè, ou konnen, maybe paske ou fè yon ti vwayaje, oubyen paske ou gen kèk fanmi ki viv isi. Men si se pou w ap di se pou lekòl la, w ap pale anglè, w ap ka fè yon bon fraz. Non. Pa gen bagay konsa. Sa pa posib. Non. So, vwala, yo, jèn yo, yo, nou byen prepare. Nou prepare pase moun nan tan m. Yo byen, byen prepare. Paske gen bann jèn ki vin isi. Mwen mizè m te pase lè m te vini pa bò isit, yo pa pase yo. Yo pa pase yo, egzakteman. Non, yo pa pase yo. Paske yo pli pare, yo gen langaj, yo konprann. Non sèlman yo konprann, yo ka pale. Epi mwen kapab di jèn yo tou fè bon izaj de entènèt. Wi. Paske gen moun yo chita la sou Facebook, yo chat, yo chat, yo chat. Ou rete ou wè moun nan voye di w kòman vas-tu? Mande w kisa l bezwen konnen nan vas-tu ou pa konnen. Egzakteman. Itilize entènèt pou nou, anfèt, pou des choses utiles. Ou konprann? Kòmsi, m p ap kritike yon moun ki chita k ap chat tout jounen non, paske si w renmen chat. Men kòmsi itilize entènèt. K ap itil pou ou. Yeah. Egzakteman. Gen tèlman de kou an liy, kounye a yon moun ou pa menm bezwen peye pou yo. Ou vle aprann yon lang, otrefwa fò w t al nan yon enstitisyon pou te peye pou t aprann li. Avèk entènèt, tout est possible kounye a. Donk sa vle di, yon moun se fè bon izaj de entènèt epi. Non, non, non. Mwen kontan ke w pase mesaj sa. E i gen bann nan moun tou ki gen de bagay yo ta renmen fè, y ap di, oh, m pa gen lajan pou m peye, pou m fè sa, pou m peye lekòl. Gen yon pakèt workshop, gen yon pakèt, kijan yo di sa, gen yon pakèt webinar ki ap fèt sou jan de bagay sa yo. Egzakteman. Gen nan yo ki menm bay sètifika. Petèt ke ou pa ka fè anyen ak sètifika, men sètifika reprezante ke ou. Li itil, byen si, lè w ap voye CV w, gon sètifika ki itil. Sètifika, ou te chita, ou te fè tan èdtan ap swiv yon webinar ki gen rapò ak sa. Petèt ke ou ka jwenn yon travay sou li. Egzakteman. E sitou kounye a, paske kon moun te ka di non, yon sètifika an liy, kisa l pral sèvi m? Avèk pandemi an, anpil moun fè etid sou entènèt. Donk sa vle di, yo pa panse ke gen eskiz. L ap sèvi. E ou konnen kounye a, kounye a, lè w gradye inivèsite kounye a, yo pa sèlman voye diplòm lan lakay ou, yo voye online tou. Yo voye pa mail. Yeah. Tout bagay, tout bagay nòmal, tout bagay posib kounye a. Yon moun, si w vle, ou ka aprann. Ou ka aprann. E si w renmen yon bagay, pa chita tann opòtinite a. Kòmanse travay sou li. Fè, ou konn sa ki enpòtan ankò? Fè rechèch. Exactement. Renmen bagay, pa chita di w renmen bagay la. Fè rechèch de li. Pou lè w ap pale de li, pou w konn sa w ap di. Pou w konn sa w ap di, pou w byen enbi de sa w ap fè an. Paske ou pa ka di w renmen yon bagay, ou pa konn anyen de li. Ou jis konn non bagay la, ou jis konn ti basic, pa vrèman apwofondi. Pandan se tan, chaje enfòmasyon de sa nan entènèt la, men ou pa fokis sou sa, ou fokis sou lòt koze. Exactement, nou gen Google, Google se rezilta absoli, donk tout sa moun bezwen vini sou Google pou wè. Ben, pou m retounen sou tout bon travay ke w ap fè, èske w panse yon jou w ap fè biznis sa rive Okap? Bien sûr! Anfèt, premyè ide an se te Ayiti. Paske m konnen ke Ayisyen renmen stil afriken. Men avèk tout sitiyasyon k ap pase an Ayiti, m se yon moun ki pa mal pou m strese. E mwen kapab viv yon kote ki gen anpil mizè, men depi gen ensekirite, m p ap kapab. Donk, bien sûr, c'était le plan, d'abord Haïti, men lè nou vin wè jan kòmsi mache Ayiti an ye, vire tounen fèmen, vire tounen peyi lòk, m vin di non, vaut mieux que m kòmanse vu que se la ke m ap viv. Donk, pito m kòmanse an Repiblik Dominikèn, kote ke m plis ou mwen konnen mache an e ke m konnen ke mache an bokou plis stab k Ayiti, e ke m konnen ke ok, si m ap fè afè m rantre, m pa pral gen pwoblèm, paske Ayiti, m ka di ok, m ap fè yon kagezon rantre, epi peyi lòk, li rete sou dlo, l pa ka vini. Donk, sa vle di, bien sûr, c'est mon souhait, men m swete ke sitiyasyon peyi an vin bokou plis stab, paske m pa pral kite yon moun al jere pou mwen, se mwen menm ki pral rantre, e aktyèlman avèk koze kidnaping nan, Paske m te menm di menm Okap, m panse ke Okap te sanse epanye tou dènyèman, malerezman, m konnen ke nou tout te konn Pè Andre, ki, non, se te Pè Andre? Wi, Pè Andre. Ok, wi, yo te tire, wi, labank se kouzen manman m, li kouzen manman m de lwen, men se fanmiy manman m. Donk, lè m di, manmi, ou pa tande tèl pè mouri, e lè sa manman m di, men te kouzen m, m di, o, e te kouzen w, bagay sa yo. Donk, sa vle di l te fanmiy mwen de lwen, ke m pa t janm konn sa. Donk, tout sa yo vin mete yon twomatis nan tèt mwen, m di, yeah. Donk, donk, se sa k fè, pou lenstan, mache kote m konnen ke m ka jere, m ka domine, egzakteman. Yeah. Men m kwè, a l'avenir, nou gen espwa pou Ayiti, nou gen espwa pou li. M jis ap tann. Wi. M jis ap tann. Se pa fasil, men sitiyasyon an vrèman, vrèman konplike, trè stresan, yeah. Men m rete kwè ke ou gen pou fè anpil, anpil siksè ak travay w ap fè a. Amen. Nou remèt tout bagay nan men Bondye. Yeah, paske se yon travay ke w ap fè avèk ou menm, se pa yon bagay w ap fè jis konsa, konsa. Se yon bagay ou vrèman mete tout ou menm ladan, se yon bagay ou vrèman renmen. Wi. Lè w ap fè yon bagay ou renmen, se yon bagay, m pa menm konn kijan pou m eksplike sa. Lè w ap fè yon bagay ou renmen, pa gen fatige pou ou. Ou mèt di w fatige. Sa se vre, paske dèfwa nou konn dòmi tèlman ta, n ap travay sou pwojè, epi m rete m di mari m, men cheri, ou wè, lè sa fè pa nou, kòmsi lè m ap travay, wouyy, m pa ka tann lè travay lan fini pou m. Lè sa fè pa m, li 2, 3 zè di maten, m di, wouyy, ann al dòmi paske li 3 zè di maten. Men kòmsi lè sa fè pa w ap fè kòmsi ou mete kè w, ou met pasyon w ladan. M ladan. Sa pa vle di ke lè m ap travay mwen pa fè l avèk pasyon non, wi. Se pa menm jan. Men kòmsi lè se pwojè pa w, ou konprann, se tankou se yon timoun ou akouche, ou tyen aske timoun sa a resevwa yon bòn edikasyon, li, vwala, se konsa m wè pwojè m, egzakteman. Nòmal, se yon fè nòmal ye, sa pa gen kenn ekskiz. Sa se yon fè nòmal ye. E mwen m ka pran egzanp la. Fatige ou pa, tout bagay an nou youn aprann konn lòt ap fèt. Epi, e m pwofite felisite nou pou inisyativ lan. M sonje m te swa ekri sou yon kòmantè e sou Facebook, felisite nou, se vrèman byen ke nou, an depi ke nou lwen, donk, e ke w chwazi reyini avèk de jèn pou nou pote de ide ki pozitiv e ke lòt moun k ap tande nou kapab motive. Nou pa gen yon vi ki pafèt, men nou lite pou nou prezante yon imaj sitou nan moman la antanke Ayisyen, nou gen devwa pou nou prezante yon imaj ki pozitif, paske sitiyasyon peyi nou avèk tout sa k ap pase. Kounye a depi w di w Ayisyen, lontan ou te konn di je suis haïtienne epi moun nan di w ki kote Ayiti ye? Men depi w di w Ayisyen kounye a yo konn kote w ye, paske nou gen anpil fenomèn ke nou kreye lakay nou ki vin rann ke nou trè fame. Donk, m panse ke se yon bèl inisyativ ke emisyon lan ye, kote ke sa ede nou pou nou pwojte yon imaj ki pozitiv de Ayisyen. Wi, nou kapab, wi, nou kapab montre la diferans, wi, nou kapab avanse. Donk, m pwofite felisite nou pou sa. Mèsi, mèsi bokou. E se pawòl tankou sa w sot di la ki plis ankouraje nou pou nou kontinye fè travay la. Non, definitivman. Paske, jan w di la, i gen moun ki pase nan show a ki di, ok, lè ou envite m nan show a, premye bagay m fè, moun ki pa vrèman rekonèt mwen, premye bagay m fè, m ale, m gade videyo yo ke w voye ban m nan, nan YouTube, m di, oh, wow. Paske, sa vrèman ra. Sa, konvèsasyon m ap tande kounye a yo, pa gen rapò ansanm ak konvèsasyon sa yo m ap gade la. Sa vrèman ra. Ke m wè gen moun vrèman ki vle kenbe Ayiti, jan Ayiti te ye lontan. Wi. Oubyen ki ta Faire sortir les valeurs. Ben voilà. Ou ki ta renmen montre ke Ayiti ka aprann kèk bagay ke nou pa te janm gen lakay nou. Ou ke nou pa te janm vrèman fokis nan yo lakay nou. Ke nou ka aprann. Exactement. M vrèman apresye sa. M vrèman apresye sa e m pa te ka tann pou te pase nan show a, paske Mwen menm tou. Men malerezman, faute de temps, et cetera. Men bon. Non, m konnen. Se pa eskiz, tan m toujou okipe paske se meyè fason pou m free of stress, yeah. Non, non. Men, depi lè ou stabilize w Santo Domingo a, se kijan sa ye pou ou? Kijan vant lan ye? Akèy la, kijan l ye? Bon, nou sanse kòmanse, paske jan m kapab di w lan, pwojè a se yon pwojè ke nou fenk lanse an Repiblik Dominikèn, nou lanse l 13 septanm, donk n apèn sot gen 2 mwa. Men, e, jiskisi, nou pa ko ka konkli a 100 pou 100 ke ide yo pozitiv, men nou kapab di a 40 pou 100 jiskisi se vrèman byen. Paske nou fè anpil vant, anpil moun kontakte nou, nou jwenn posibilite patisipe nan anpil fwa, ke ce sont des projections ke nou pa t imajine, men anpil kote, anpil mall kontakte nou, et cetera, pou n al patisipe, paske tout moun anvi ke nou prezante, e jiskisi, lè n ale nan yon ekspozisyon, pwodui nou yo toujou rete inik, paske pa gen anyen afriken an Repiblik Dominikèn. Donk, sa se pwen fò ke nou genyen, pwodui nou yo rete inik. Donk, si yon moun vle vizite paj nou, se afrikana.rd, ki se K avèk kilo o milye, Africana pa ekri avèk C. Donk, kote ke nou te pran de mannequin, de pwofesyonèl pou fè foto pou nou, paske nou te di nou pa pral annik rete, nou mete yon kolye konsa sou yon kou yon mannequin san ke moun nan pa konn kisa l ye. Men kòmsi nou pran de pwofesyonèl kote ke yo fè foto yo, pwòp dominiken parèy yo, donk yo sanse wè bote e kolye an oubyen sak lan sou yo, e sa vin kòmsi pote anpil kiryozite. Donk jiskisi se trè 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 pozitif par la grâce de Dieu. Nou pa konn kisa demen ap pote, nou menm n ap travay darachpye pou nou toujou ret kenbe yon imaj e yon fyète de sa ke nou enplante an Repiblik Dominikèn nan. Non, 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 m deja wè, m deja wè siksè a. Te di ke yo kòmanse an septanm, dizon nou nan desanm la, n apèn nan desanm, ou a 40%, gen pwogrè. Non, non, non. Wè, ou te, li te mete a 15%. M wè pwogrè. Ou konnen pou ki? Paske sa n ap fè a inik. Sa n ap fè a inik, sa n ap fè a gen anpil pou wè avèk kilti. E kilti afrikèn nan gen anpil pou wè ansanm ak nou tout. Egzakteman. E sitou tout afè n yo se handmade. Donk sa vle di se yon privilèj. Epi, egzakteman. Donk tout moun anvi. Paske jan m di w lan, pa egzanp, chak kolye kapab gen definisyon de yon tribi. Donk sa toujou pote yon kiryozite. E kòmsi lè nou mete imaj yo sou Instagram, nou pa sèlman mete imaj la konsa, nou mete istwa de sa ke nou mete yo. Egzakteman. Donk sa vle di sa vin pote kiryozite moun nan, waw, ok, se pa sèlman kolye sa, men kisa kolye sa vle di, valiz sa, men kisa l vle di. Nou pa fè anyen ki gen a vwa avèk mistik, paske premyèman, je suis chrétienne, m konnen ke nan kilti ayisyèn nou, moun yo toujou panse on bagay konsa se dyab. Non, je suis chrétienne à 100 pour cent, mwen se yon moun ki kwè nan Bondye, ki adore Bondye e viv a Bondye. Paske m raple m yon fwa m te mete jis yon ti kolye pou mwen, epi gon zanmi manman m ki di m, Jasmine, ton collier est joli, mais en fait tu es en train d'invoquer le diable. M di, mais quel diable? Li di m, oui, ce que tu as au cou. M di, oh! M di, vrèman? M di, non. Aprè sa, kòmsi lè l vin wè men kisa m t ap fè, donk li vin pe bouch li di, oh, c'est joli, menm lè mwen menm mwen pa pote bijou, men se byen. Donk, nou mete yon deskripsyon de chak pwodui ke nou vann. Pa egzanp, nou genyen de sak ke nou fè avèk peau de bœuf, kote ke kòmsi nou mete yon deskripsyon de chak bagay pou moun pa annik rete l pran tan sou bagay, li pa konn kisa l ap achte. Donk, jiskisi nou di Bondye mèsi paske pèspektiv yo trè, trè, trè byen. E n ap gade pou n wè kisa avni an ap pote pou nou. M byen kontan dèske ou met definisyon, ou met istwa chak bijou ke w fè. Rezon, tankou zanmi, like, zanman manman w nan ki gen ide sa, ke sa gen pou wè ansanm avèk tip de edikasyon ke nou resevwa, anpil nan nou. Egzakteman. Ki panse ke nenpòt bagay ki sanble natirèl, ki fèt a men, ta sipoze vodou, ta sipoze. Egzakteman. Ki pa vrèman gen anyen pou wè ansanm ak vodou, men ki gen pou wè ansanm avèk sa kilti kilti an nou. Paske, bon m di w, m kwè ke nan tan lontan, mete chapo pay, mete chemiz ki gen ba, parabela, valiz pay yo, pase sou kote. Moun nan te konn ap santi l fè gran santi ansanm avè l. Sa li pa vle di ke ou se moun ki. Egzakteman, paske m raple m otrefwa Ayiti, lè m te timoun, si w on moun mare tèt li stil afrikèn, li met bagay sa, ou deja panse, ou deja jije moun nan di sa se yon manbo. Men poutan ki pa. Ki pa sa. Donk, E poutan, ou sonje tou, lè nou piti, m pa konn si manman w te konn fè sa, lè nou piti, tankou si gen des aktivite nan lekòl, yo fè nou abiye kèk fason, swa w abiye tankou kilti w, yo mare tèt w, ou reprezante kilti w. Bon, malerezman, manman m pa t konn kite nou fè sa, paske manman m, lè nou te lekòl, yo te rele l bicha pou tèlman l te sadik. Tèlman l te sadik. Sa fè lè nou kite, nou fini lekòl Ayiti, ou konn yon timoun lib, ou di, ou m fini lekòl, m ap vin etidye an République Dominicaine. Non, malheureusement, moi, je suis arrivée en République Dominicaine avec ma maman. Donk sa vle di, donk sa vle di, cette histoire de, mwen sonje lè m te nan filo, e m te genyen, m pa raple m non gwoup sa. Ki te sipoze vin jwe nan lekòl lan, men l te fè yon kanaval ki te di gad on gagòt bezwen soti, m pa ka soti nan show up. Show up, show up, show up. Vwala. Ok, m te nan komite, eksetera. M sonje sè m Manou, Manou te prezidant e filo, eksetera. Ebyen, jou kanaval rive, m motive, nou ranje tout bagay pou kanaval. Manman m la, l ap swiv nou, l pa janm di nou anyen, l ap pare tann nou. Lè pou nou soti, alepòk, lè m t Ayiti, avèk manman m pa t menm janm ka met pantalon. N achte pantalon nou, nou kite pantalon an kay yon zanmi. Nou konnen. Nou soti avèk gran jup jeans nou. Nou konnen nou pral pase kay zanmi an pou n al met pantalon. Manman m di, kote nou prale? Manman m di, e swiv m t ap swiv nou. M kite nou ranje tout, nou monte desann, al ranje bagay kanaval. Se tan m t ap, nou pa prale. Finalman, malerezman, kanaval fèt, nou pa menm te ka patisipe. Donk, sa vle di gen yon pil ti detant lekòl, malerezman, avèk manman m pa t janm ka rive. E menm isi, menm isi a, like, si chak moun ap reprezante kote w soti, kilti w, kisa k kiltirèl nou? Se sa wi. Wi, paske nou menm, nou menm sitou lè Ayisyen, nou se dorijin Lafrik. Yeah. Donk, kijan n ap wè abiye? N ap mete, kijan yo rele wòb sa yo, wòb ki gen, gen karabela, gen tout sòt. Se konsa yo wè abiye, mare tèt, mete bay, mete bijou natirèl. Exactement. Sa yo mete. N ap gade Santo Domingo la, lè lekòl yo ap fè fèt, yo fè chak moun yo abiye yon fason reprezante peyi yo. Chak timoun. Chak timoun abiye yon jan, yon fason. Se pou montre w la menm yo menm yo konprann sa k kilti lan, yo konprann li. La diversité culturelle. Yo konprann li paske se pa yon bagay nou ka lage konsa. Non, li vrèman enpòtan. Nou gen dwa pa leve chak jou n ap fè l pou moun wè. Men fò nou fè l pou nou konnen, fè konnen l egziste, fè konnen li la, li gen valè. Definitivman. Se sa k fè m. Epi sitou avèk ide afwo konnya, donk sa vini egzakteman. Pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, otrefwa, depi yon moun ou te pen avèk alonj, yo dirèkteman idantifye w kòm ayisyèn. Konnya tèlman tout dominikèn ap met alonj, ni blanch, ni, ou pa ka konn ni sa k ayisyèn, ni sa k dominikèn, paske tout moun, menm kòmsi postè labank ap fè piblisite, ou wè moun nan avèk bèl alonj li trese nan tèt li, m di ok. Donk, Paske pou yo, li vin, like, li vin yon stil, ou konprann? Li pa, li vin, li pa menm li pa gen pou avèk kilti la ankò, non, se yon stil li vin ye, paske se yon stil li vin ye. Yeah. Non, men m renmen, i gen bon bagay, gen bon bagay ki pa bon k ap pase nan mond lan, men gen bon bagay pozitif k ap pase nan mond lan. Nou, anpil moun kounye a vin aksepte kote yo soti, moun yo ye. Exactement. Vrè bote yo ke yo genyen. Anpil moun kounye a aksepte sa. M konn se pa tout, li pa ap toujou gen, ou konprann, ap toujou gen. Oui, des exceptions. Men anpil moun kounye a ap anbrase kilti a yo. Anpil moun kounye a ap anbrase bote natirèl a yo. Ki vrèman. Wi. Paske lontan, si w cheve w pa si wo. Yeah. Donk, n aprann apresye sa ki natirèl lakay nou. Yeah, kounye la, tankou yon jèn fi, anpil nan nou, tankou yon jèn fi tankou m oubyen tankou w, ta mete pèp nan tèt an nou, nou ta pito itilize blow dry, nou ta pito itilize, yeah, nou ta pito flat cheve a, e se pa tout tan non. Petèt chak 1 an. Nou ta pito flat cheve a oubyen nou ta pito mete yon perik. Nou p ap gate cheve. Exactement, pou kite cheve a natirèl. Yeah. Natirèl. Tout sa yo son. Epi kounye a vin tèlman gen pwodui pou sa, tout sa vin ankouraje nou, paske m sonje lè m piti, lè ap pase cheve w, nou sonje peny fè, yo te konn bay sa gon boule pou l bò nan zo. Yo konn fè sa. Yo pa te janm konn pase cheve, m byen kontan. Pase janm tande moun plenyen ke yo konn brile. Ooh, mwen menm yo te konn pase cheve m, m konn gen seri de boule nan zòrèy la, sa kwit, ou wè lè w byen kwit yon vyann kochon, sa kwit, zòrèy la byen kwit. Non, non, non. Non, mwen m byen kontan m pa t pase sila. M pa t pase, pase cheve. Se pa fasil. T ap brile serye, paske sèl chalè a se konn pou m te rele anmwe. Non, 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 non. Men, M p ap menm mande w ki konsèy ou gen pou jèn yo paske w ba yo anpil konsèy deja. Ok. Men m ta renmen moun yo k ap regade konvèsasyon sa a ke nou fè jodi a. E nou swiv paj Willy. Ou ka ba yo enfòmasyon ankò pou mwen silvouplè? Kijan pou yo ka. Bien sûr, Afrique, bon, en fait, sur Instagram, arobase afrikana.rd. Afrikana qui écrit avec K au milieu au lieu de C. Facebook? Oui, c'est toujours sur, en fait, c'est le même nom sur Facebook. Men dakò. Epi, lè konvèsasyon an deyò tou, n ap ka wè enfòmasyon sa yo nan caption nan. Ok. Nan videyo a. So, nou konnen deja, sipòte pwodui lakay, sipòte jèn tankou nou, epi m kwè ke sa ap enspire nou tout. Nenpòt nan nou ki gen yon rèv, se moman sa pou nou fè rèv sa yo vin reyalite. Vin yon reyalite, egzakteman. Donk, nan moman ke kòmsi ou panse ke se yon moman de feblès, yon moman de nwasè, men li kapab yon moman kote ke pou eksploze de yon bagay ke w ta fè. Donk sa vle di, dènye konsèy, yon moun pa janm dekouraje, toujou detèmine, pa janm mete baryè ke w p ap kapab. Depi w vle, pe enpòt sa l ye, w ap reyisi l. Donk, epi toujou renmen lekòl, paske renmen aprann, renmen dekouvri, renmen etidye, paske se sa k ap ede w pou w kapab avanse, e sitou nou menm ki fi, pou nou mache latèt wot lè n ap rantre yon kote. Donk, sa vle di, pinga nou panse ke se yon gason k pral vin fè nan vi nou. Yon gason ap ajoute nan valè nou, men nou te deja gen valè deja. Donk, sa k fè yon moun, e mwen toujou di yon moun sa, e menm sou stati WhatsApp mwen m mete fraz sa paske m renmen l, de ton choix dépend, en fait, atann, men m bliye fraz la, wi, padon. Donk, distingue avec qui tu sors parce que de ton choix dépend ton avenir. Donk, si nan vi pa w, moun ke w ap frekante, se moun k ap ba w des idées négatives. Negativite. Si ou antoure de moun, m pa pale sèlman kòmsi nan vi de koup non, ou antoure de moun k ap di w non, fè sa, fè plis efò, w ap avanse. Men dabò, motivasyon sipoze anndan w. Paske si l pa nan ou menm, ou mèt antoure de 10 000 moun k ap di w men kisa pou fè, w p ap janm fè l. Paske ou pa gen motivasyon. Men si w deja gen yon ti branch motivasyon, asosye w avèk de moun ki motive deja, pou w kapab avanse. E wi. E pa janm koute sa moun di ki negatif sou ou pou fè w pa fè avanse. Egzakteman. Paske toutan w pa eseye, ou p ap janm konnen sa w ka fè. E yon moun pa pè echwe tou, paske lè w pran echèk, w ap konnen kòman pou evite sa dans un futur. Definitivman. Ou pa te ka ba yo pi bon konsèy ke sa. E tout konsèy ou bay la yo, m panse si yo mete yo an pratik, moun ki chwazi mete yo an pratik li, paske se pa tout moun ki pral tande l k ap chwazi mete l an pratik. Men moun ki chwazi mete l an pratik yo, m panse ak konsèy sa yo, y ap avanse. Paske konsèy sa yo se konsèy k ap mete w nan dwa chemen. Se pa konsèy k ap pran w, k ap lage w nan twou, l ap mete w nan dwa chemen. Avèk konsèy sa yo la, w ap ka konstwi vi w, si w potko kòmanse, ou ka di bon m al eseye. Bon m eseye konstwi vi m paske a sa m t ap tande a la, jan entèl te kòmanse, jan l te motive, jan l pa t dekouraje, men ki bagay ki te fè l kòmanse yon bagay nan lavi l e ki pote siksè pou li. Exactement. E wi, e ou konnen, konvèsasyon sa fè m raple m de konvèsasyon nou te fè avèk Ujline. Li di, ou wè moman pandemik sa, moman pou, m pa di pa gen tristès non, men se moman pou moun briye. Se yon moman pou moun chèche ki kote siksè ou ap soti. Se yon moman Exactement. pou briye. Pou konnen, pou aprann otonòm, pou aprann endepandan, paske anpil moun pèdi travay malerezman. Donk yon moun ki ret gen travay avèk pandemi an, se yon gras Bondye fè w, paske se pa t fasil. Pa paske ou te move anplwaye, men tout antrepriz oblije ap di w thank you so much, paske yo pa kapab. Donk sa vle di se te yon moman difisil de strès kote yon moun di, kisa m dwe fè? Si yo di m, yon antrepriz ou fè 10, 15 ap travay ladan epi yo rete yo di w mèsi bokou. Kisa m dwe fè avèk lavi m mwen menm? Donk, e. Paske ou gen bann aktris, moun ki fè novelas yo. An bann nan yo, yo kite karyè sa wi. Paske tout show ke yo pwodui pandan pandemik lan, oubyen biznis, yo tèlman fè lajan ansanm ak sa, yo give up wi nan koze. Imajine w. Yeah, yo give up. Paske yo de, pou yo, se sa k fiti a yo. Kounye a yo vin, you know, businesswoman, businessman. Yo kite pati sa. Ki gen bann nan yo ki kite pati art la. Men si yo te rete chita ap di, paske nan moman sa yo pa t ka travay. Tout moun te fèmen lakay. Lakay. Si, e menm lè bagay yo te ap reprann yo, anpil nan yo te still pa ka travay, paske w konnen, pou nan koze ap filme, epi ap record, et cetera, fò w rankontre ak moun. Wi, avèk distans sosyal. Se pwosès ki vrèman long, fò w ap mete moun pa la, pa isi, epi yon pakèt koze, yon pakèt radòt. Si yon grenn moun malad, tout bagay la kanpe. So, moun sa yo pa rete tann, yo pa rete tann karyè la. Yo menm, yo fè pwòp karyè. Exactement, paske lè w nan moman de détresse, se pou chèche kòman m nan twou, kijan pou m fè pou m soti ladan. Non, kijan pou m soti. Ben, Exactement. N ap di w mèsi, paske tout sa nou pale yo, non sèlman nou aprann anpil de ou, nou aprann anpil de ou, e ou menm tou ou pote anpil mesaj, pa pou sèlman jèn yo, men pou nou tout. Paske nou aprann, nou ka itilize tout konsèy, tout bon konsèy ke w bay yo la. Byen ke ka gen nan yo ke nou konn itilize deja, men rekoute yo ankò ap ban nou plis fòs ak kouraj pou nou mete yo an pratik, ou pou nou ka, like, ok, m te chwazi fè yon bon bagay, se fò m kontinye, like, chemen sa. Exactement. N ap di w mèsi anpil pou sa, dèske w pran tan w pou w chita pale ansanm ak nou, pou w share tout siksè ke w fè. Paske mwen m deja wè siksè nan sa w ap fè yo. Mèsi, mwen resevwa l. Ah wi, wi, wi. Non, non, m deja wè siksè. Epi tou, toujou panse gran. Toujou panse. Exactement. Tankou manmi di, fò toujou reve, exactement. Si w pa ka rive nan solèy la, menm pami etwal yo w a tonbe. Yeah, yeah, yeah. Toujou, toujou reve, toujou gen gran rèv. Pa kite moun ap di w, ah, pitit sa w fou. Si yo di w fou, ben ou fou menm. Ou fou. Paske pandan w di sa, avan ke nou fini, pandan w ap reve an, men fò yon moun ou pa, an fèt, pa pè kòmanse piti. Voilà. Paske pandan m kòmanse, sa m kòmanse an plis aktivite, m pa kite travay mwen. Exactement. Paske mwen poko konn kòman sa pral ye. Donk, m pa pral lage yon branch bwa pandan ke m poko wè kote m pral kenbe. Donk, sa vle di m eseye balanse les deux. M toujou gen travay mwen regilyèman, epi m fè sa kòm aktivite pou m pase tan. Epi bon, si demen si sa vin eklate, Africana partout, donk, ok, lè sa m konnen ke gon stabilite kote ke m di, ok, m ka fèmen paj sa, kounye a m konsantre m. Pandan ke mwen ladan, mwen pa neglije ni travay mwen, ni aktivite m. Sa vle di, mwen chwazi kòmanse piti, m pa pran tèt mwen, wi, je suis une femme entrepreneur, blablabla, non. Mwen jis yon debutan, e mwen kontinye travay, epi mwen fè ti aktivite m, epi avèk le tan, on remet tout à Dieu. Non. Sans de responsabilite a vrèman enpòtan. Exactement. Li bon pou nou reve, li bon pou nou vle touche syèl la, men li bon tou pou nou travay. Pa sèlman travay ak sa nou renmen an, men travay ak sa k ap ban nou manje a tou. Exactement. Nou pa ka lage yonn pou nou pran lòt. Si nou fin rive, nou jwenn siksè ke nou t ap chèche a nan sa ke nou renmen an, la, nou ka lage sa ki ban nou manje. Paske sa ka ban nou manje. Exactement. Yeah, men toujou reve. Tout tan moun di nou fou pou rèv an nou, e travay di pou rèv yo. Tout tan moun di nou fou pou rèv an nou, kwè m, se lè sa y ap reyalize plis. Pli vit. Voilà. E moun sa yo, se yo k ap di, oh, m sonje wi, lè entèl te konn ap pale m de tèl bagay, tèl bagay. Men li fini pa reyalize. Exactement. Donk, pa dekouraje nan inisyativ nou, jan m di nou an, m konnen ke ka gen de moman difisil, de moman kote nou di, wouy, m vle lese tonbe. Wi, sa rive, sa fè pati de vi an. Si moman sa poko rive yon moun, konnen ke w pa egziste. Men, di tèt ou, non, m sipoze avanse. Avanse. Non, nòmalman, sa w di a, non sèlman li fè sans, non, epi m pa vrèman panse a bagay, non, men dèfwa ou ka jis di, ah, ou fatige, ou pa santi w ka fè sa, men m konnen ke m gen yon Yon devwa. Yon devwa, ou, mwen, m pran tout sa m ap fè serye. Ou konprann sa m vle di w la? Ok, si m gen yon randevou pou m fè yon chita pale, m pa ka di, ah, epi moun nan di m fatige. Non! Pou mwen, m santi Oblije. M santi sa ap retire, sa ap retire anpil nan mwen. Like, vrèman, sa ap vrèman deranje m pou m ta fè sa. Sèlman si vrèman gen yon emergency, se pa mwen ki chwazi ki di, ah, ok, m fatige, m p ap fè sa. Fatig la, ah wi. Fatig la dèfwa. Fatig la dèfwa, ou santi w ta rete kouche, men non. Rete kouche a, pa reyalize rèv la. Sa ki pi enpòtan se sante. Depi Bondye ba w sante. Ba w sante, wi. Tout rès yo. Tout bagay posib. Exactement. Kounye a se ou sèl ki rete pou bay ti pwen sa ou gen pou bay la. Yeah. Men wi, men moman sa yo ap toujou la. Paske pa bliye, se lòm nou ye. Wi. Ti moman fè sa, l ap toujou la. Sa ki pou nou fè, lè moman sa yo rive, se pouse devan. Exactement. Pouse devan. E vwala, yon lòt fwa ankò, m ap di w mèsi, mèsi de tout cœur, dèske w fè ti chita pale sa ansanm ak nou. E n ap tande, an nou yonn aprann konn lòt fans, nou konnen ki kote pou nou al swiv paj Wouli nan Instagram ak Facebook. M ap mete tout enfòmasyon yo nan caption lè videyo sa poste. Dakò, mèsi, mèsi pou lenvitasyon. M swete nou siksè, motivasyon epi. Non, mèsi, mèsi. E m ap swete w yon bòn nwi avèk Jezi. Ah wi, bòn nwi. Bon, menm byen. Dakò, un plaisir. Pran swen de nou menm. Bye bye. Mèsi, vous menm tou. Bye. Ok, mèsi. Bye.